gade w la bòdèt mwen. Gade la menm. Paske dlo t ap vin kote m. Nan lè sa. Pastè Flo. Wi, sa k gen pastè? Ka antre wi. Gen. Kòman nèg ye? Kòman ti mitan ye? Chita bò pye fò nou. Wouh, sa k gen menm pas? Pa bon menm non menm. M te di w talè. Men sou figi w pa bon non. Depi lè legliz la fèmen an men m sou bouda wi. E lè sa mwen. Ou konn pwoblèm m gen avè w pa rezève. Fòt mwen menm. Bon, m pa vrèman rete. M pa konn si legliz la t ap pran tout tan sa fèmen. E lè sa m ap wè se fidèl yo ki te mèt vant mwen. Oh, fidèl yo bon baz. Dayè, imajine w si sa bay 5000, sa bay 10 000, sa bay 1000. Mwen m pa fè, m pa, depi yon moun bay 1000 pèso nan ofrann pa m lan, m fache la, m pa konnen bagay la ki te k ap jere. Lè legliz la retounen fò m oblije agrandi l. Bon, sa vle di pa gen ti ofrann ki pral fèt. Ba yo 10 000 kounya. Wè li te konn 1000, lè legliz tounen ouvè kò, l ap miltipliye pou tout tan sa m fè m pa jwenn okenn ofrann lan. Epi, an palan m pa prete tou non. Ou te mande m 1000 pèso. Bon, w bay la wi. Oh, pa fè sa, m vin avè l. E 2000 m gen tou, so, al chanje l epi ou pot 1000 pou mwen. 2000 la vin pi bon mwen. M gen gita sa. Gita sa la, m t achte l. Fidèl yo te kontribiye. A ou pa bon non. Oh men. Bon gade w bay mwen. Oh, oh. Sa ou pa plane li? Se 3000 m ta sipoze fè l, ou mèt pran nan 1000 wi. Si m al mete l dèyè a, m kwè pa ban mwen 5000 pou li. M pa konn doulè fidèl yo non kolòn. Yo menm lage. Ou pa gen yon plane ankò? M pa gen anyen. Plane bib la non. Sèl bib la m rete. Sèl li ki espwa m toujou. M kenbe bib la toujou. La fò pa bon. Yo pas, men m lage. M ap tou pase men sa nou plane menm. Kot ou m pa plane bib la non, men m kenbe l toujou.